Yo se zanmi m, wi, fout pichon sa bon nan tèt li. Rakida Tapson di l ap voye yon kès pou mwen. M poko janm jwenn li. Sa gen 3 mwa. Sa ki fè Tapson baz? Sa gen 3 mwa. Sa ki fè Tapson, Tapson bay manti. Yo, si Tapson bay manti, nèg. Ok, kounye a la, Li pete misye pa verite, non. Vin pale de screenshot sa. Screenshot sa. Kote w jwenn a screenshot sa? Yo di m sa se yon fake screenshot li ye, Thompson. E, ti mesye m pral pale klè. E, ban m di nou kwa. E mechanste a wi ki bay fake. Pa m bay fake. Mwen menm ki konn bay fake. Tande. Se yo Tony tou wi. Tony yon nèg ki gwo foulay wi baz. Ki foulay Tony bay? W ap pale? Ou pa vin fè ti sousou non, pale? Limyè nan moun do. En limyè. Oh, Biggie Style siyen Avilon tou? Oh. Of course, de tout sa m siyen, Biggie siyen. Yo rele sa, yo rele sa le petit vilon pou m ka teste. A ti vilon foure nan pòch. Non monchè, yo just fè l mezi. Yeah, yeah. M pral pale, m ap chache kle m la, m varye la. Wi, fò n pale. Pase bagay sa fò n pale jodi a la. Bagay sa, fò bagay sa fini. Pase m bezwen konn kiyès k ap bay manti, kiyès k ap bay verite. Ye, w ap vin di sa, ki foulay Tony bay la, e grate. Kapon. E m pral pale la. Li pè Tony, li pa vle Tony, li pa vle Tony pa mennen l Chili ankò. E Tony, wi te, ban m di w pawòl. E mwen ki te mennen Tony Chili, pa Tony ki te mennen m tande. Se pa sa. Ok, ok. Se pa live mwen di l. Mande Tony pou wè si se pa mwen ki te bouk li. E ou ki te mennen misye Chili? Mwen ki te mennen Tony Chili, yeah. Bon, aba n pa Chili ankò, sa k pase? Pa gen Ayisyen Chili ankò? Yo, baz. Yo, tout moun yo USA kounya. M sezi. Ey, ok. Di nou foulay, di nou foulay Tony. Dèfwa w pa vle bay kredi a nèg ki merite kredi. Di nou fo, di nou an foulay Tony. Foulay Tony bay la, nèg a moute tande. M pral bon. Tony, Tony sot nan live la premye moun li rele nan telefone mwen. What? Tony foulay. Wi te m lave men m siye, m pa gen anyen m di nan bagay la ankò. Ou konprann? A vizaj ou gen l mare. Sa vizaj ou gen l mare konsa. Non, sa li m bay la. Mwen, m ap di. Mwen, m ap di. Ann pase sou lòt. Epi bann nan moun dò. E konsa baz tande ou te m papa. Oh! Ok, mesye, sa nou vle m pale, pale avè m. Pale non, man. Di nou. Topson. Di nou sa Tony di w nan kòl la. Men ki telefòn, men ki telefòn Tony te rele w yè swa? Telefòn ki nan men w nan la? Nan telefòn ki nan men m nan, yeah. Baz, m poko janm di, ban m di w pawòl baz. Se nèg ki foulay nan etchema lè yo tande m pale yo kouri woy yoy ey sa se foulay manti pou m pa di yon seri de bagay pandansetan baz m pap ba w manti baz m pa renmen krache sou èv nèg m pa renmen kòmsi nèg la chak nèg ap fè ti foulay pa yo m pap ba w manti but nèg la li menm kòmsi l ap fè menm bagay ansanm avè w si w fè l pi byen ke li oubyen li ou menm w ap pase authentic li kouri al devan pou l fè moun konnen se ou k pa bon an. Se ou k di sa, se ou k dat. M ka konprann sa k fè Tony estomake. Tony e patnè m li ye. But, jan de bagay sa yo li pa bèl. Lè w moute on live ou pale konsa de Topson. Aprè live la, m pa t wè full live la. Aprè m al nan live la, Tony vin desann. Lè Tony desann e telefòn mwen m wè ki sone. Tony di m, yow, kilè w gentan fè tout bagay sa yo baz? Voye bagay la mwen. Voye l mwen m pral poste l kounya tèl bagay, tèl bagay. M voye l bay Tony. M pa gen anyen mal m pral moute di Tony, e Tony ki te moute ki te di bagay mal de mwen kounya fòk Tony vin moute vin di fanatik yo, pa menm Topson non, fò l di fanatik li yo eskiz paske si w vini nan yon live ou pale konsa, m konnen sa a Topson w ap pale men w pale kòmsi yon bann atis, yon bann moun, yon bann dis, yon bann dat pandan w konnen se yon foulay k ap fèt. Ou konnen l. Ou konnen son foulay k ap fèt. Pase m pral di w poukisa. Bagay AI filtè sa nan HMI lontan. Li just potko nan mizik, li te nan bagay DJ deja. Manti. Gen anpil DJ kit li te ayisyen, kit li te ameriken, ou tande vwa Jay-Z, vwa sesi, vwa sela, k ap di w. Site non, ki DJ? Ou sou zen ou menm. Ah, monchè, sou, kòm di w, e pa kesyon de sou zen. Si w ap vin kòrèk, vin kòrèk. Ba, ba, yo, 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 yo te di, yo, yo te di. Site non DJ ki te konn di bagay sa. Sa Tapson ap di a. Ban m de, ban m de DJ la. Sanble verite paske gon pakèt DJ m konn ap tande, oh, Rick Ross ba yo shout out, Jay-Z ba yo shout out. Mwen menm m konn pandan. Si, si, tande. Si pa egzanp, Birdman ba w yon shout out, yon egzanp mwen ba w. Lil Wayne ba w yon shout out. Ti Charles Lil Wayne. Lil Wayne nan zòn nan, Lil Wayne voye w moute deja, l nan zòn nan, l wè w nan zòn nan, w jwe l jwe. Pou Lil Wayne pa pase menm, menm l pa voye ba w, l di yo, sa k gen la frè pa, fuck up. Eben, sa k gen eben. A Lil Wayne ba w shout out, li di non. Ey, enben, enben yo, bay de DJ ou di ki konn ap fè foulay sa yo. Mwen di sa deja. M pa kache. E gason n ye men, nou pa ka nan live yo fè ti titi ba yo. Jis di non nèg la w fini. Pou yo kite fake. W ap mete m devan lè Tony pa woule m pou l vin woule w. Chawa. Exactement, wi. Ah, apa w pale ti sousou. Ti sousou. Apa w pale, e pou sa, e pou sa w pase figi Tony pou l fè pou pa woule w. Chak mixtape nèg la fè l lage mizik mwen epi kounya pou m al oblije fè lòt pa nan kaka non, l pral nan mouda Tony men la wi. Sa e jeneral. Ou sou men w. Ou sou men w vòlè. Jeneral la pral pran Tony papa but ban m di nou mesye m pa renmen zen an. Nou gen twòp kòb pou nou fè, nou gen twòp opòtinite pou bay zen an but M pa vle lè m vini m ba yon verite pou yon nèg parèt. Hey Topson foulay! Hey Topson! Chak tan m vini m ba yon verite ki pike, ki real. Nèg toujou moute di Topson foulay. E Tony se youn nan moun ki kouri moute anvan di foulay e e pa mwen ki dezapwouve l non. Reyalite a vin dezapwouve l. E pa premye fwa. M te poste bagay Vilon. Tony di foulay sesi. Non bro, fè rechèch man. E patnè m ou ye, fè rechèch, pa moute pase ou gen gwo non, lè w parèt ou di yon bagay de Topson. Gen anpil moun ki pap panse, k ap pran l serye. Aprè w gen dwa di e trip w ap trip, ou te bwè, men ou pran l se, yo pran l serye kounya. Aprè 3 jou yo wè Topson live avèk mèt CEO a. Al gad paj mèt CEO a kounya pou wè si l pa poste 16 ti mèch. Al gad CEO Belè la kounya pou wè si story l pa Topson pa sou story l 16 ti mèch nan mounda ti mèch. Respekte efò yon ti jèn, respekte valè yon biznis ap. Respekte kòmsi chak ti pa n ap fè. Men si w Tony, ou pa vin bò kote m pou di yo piti sa ki gen la m wè w gen yon vilon nan men w la, sa k ap di menm. E tèl bagay, tèl bagay. Oubyen a, congratulations. Brother, ou moute w di foulay. Pandan yon semèn aprè m fè videyo, m fè live ansanm avèk CEO a. Ou pa rele m pou di m, yo, frè m, depanse te foulay, congratulations wi, tèl bagay. M pa renmen vibe sa nan HMI. Ou ka di foulay, men ou pa ka di congratulations, ou pa ka di felisitasyon, ou pa ka, hein, ou pa ka ba ankourajman pandansetan kisa? M renmen w nan endistri a, m vle Tony nan endistri a. On endistri, on bagay HMI san Tony Mix. N ap manke on pakèt bagay. Men, nou menm, nou gen sipò ke nou bezwen nan men Tony tou. Sa mwen menm m ap bay, konsèy m ap bay Tony, live. Tony, ou gentan nan syèl deja. Sispann worry de nèg kòmsi k anba k ap jigote, k ap eseye moute. Ou nan syèl deja. Oh, enben si m pa worry de moun ki atè yo, kijan moun atè yo ap fè moute? Ba yo men pito. Ba yo men. Sa w ap pale la? Ok. Non, Tony, Tony nou pa ta ka, nou pa ta, nou pa ta, nou mèt di sa nou di de Tony. Nou pa ka jwenn yon Tony tankou tankou DJ Khaled. Nou pa ka jwenn yon Tony ki fè yon album la, ou tande track sa li gen Withem, li gen entèl, li gen Max Flow, li gen Biggie, track sa gen Topson, li gen entèl, track sa gen sesi, yon mixtape tèl bagay, tèl bagay. Tony gen anpil bagay li ka fè nan game nan baz. Tony gen anpil bagay li ka fè nan game nan brother. Mwen menm se yon nèg m prè pou m travay, m prè pou m kolabore a nèg, m just pap kolabore a nenpòt nèg. Paske gen nèg ki Gen nèg ki lè map follow ranpè a kòmsi nèg la gen dwa met yon tach sou mwen my nigga epi tach la gen dwa kont mwen pou yon bann tan pou m retire li pran m anpil tan pou m retire tach la men m toujou prè pou m travay ak nèg m toujou mwen m toujou rete nan yon vibe pozitif m toujou prè pou m bagay sa k rive mechanste a la m pa kontan man m pa kontan mechanste diss mwen m reponn li men sa pa vle di mwen kontan si album li an gon pwoblèm si l pa fè kòb. Nèg la ap viv Ayiti. Toutotan l ka fè mwayen pou l fè ti kòb li, m ap toujou kontan pou li paske nan game nan li ansanm avè m, l ap ka fè pi bèl videyo, l ap ka challenge ou, l ap ka fè this, l ap ka fè that. Se pa yon game nan kè k ap fèt, se pa yon game egri k ap fèt. Bon, nou mèt di sa nou di, pa gen anyen mal k ap pase Mechanste la non. Pa gen anyen mal k ap pase. Ou ta fè sa tou wi, Tonnè kraze m. Pa gen anyen Ou ta bay, mal k ap pase misye la. Ou konnen ou ka bay yon AI filtè. Ou konnen m pa, m pa, m pa, m pa, m konnen orijinal m ye. Depi se yon bagay m santi ke ki gen yon ti filtè fake ladan l, m pa asosye avè l. M pa pral la avè w. Antouka, ban m kenbe l lapè avè w. Non, ou mèt, si w konnen yon bagay fake m fè, ou mèt di l. E mwen menm m ap di l fake. Mesye, m ap mete nou alèz, m ap mete nou alèz. Ou wè si bay AI mechanste a te pase, yo demen si Dye vle m t ap lage yon track a Jay-Z. Yo, m ta pral pase lèd la tou, yo pa gon pwomotè ki te di pou m mete, gon pwomotè ki di m konsa nan rès beat la pou m mete yon Kendrick Lamar k ap rape dèyè l pou m mete l nan iTunes lan tou, bagay, bagay. Ah, m ta pral pase lèd mesye. Oh! Oh! Manti! Genlè, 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 genlè. M sispèk pwodisè sa, e li, e li, non, non, e pa vin fè zen la, vit. Se li k pwodui, se li k pwodui mechanste a. Sezi bay zòt. Baz! Mwen menm, mwen pat, ok. Men pwoblèm mwen gen a sa k fèt la. Mechanste te ka fè AI la, ti bagay yo pase mal pou li, li pase swa. Lè m di w pase swa, twòp moun pa dekouvri l, pa fè tout bri sa. Ou fon AI filtè, ou konnen sa w ap fè a se purement foulay, kite foulay dèyè, epi w moute vin bif rapè ankò e w rele rapè foulay! Ou rele sesi se Come on, my nigga. Come on. Ou fin fon foulay, ou konnen ki depase moun, depase etchemay la, kounye a ou remonte kontrak, ou bif tout nèg, ou bif tout nèg, epi ou rive sou ti Jezi menm ou konnen ki gen koneksyon, ki gen nan k pral kenbe w, ou konnen k pap pran kou, ou kounye a ou parèt ou di, non kipe Topson k ap bay foulay, oh! Ey, on erè Mechans-T fè, li pa konnen ke Topson se papa foulay la. Nan liv Mechans-T ap li a baz, son liv mwen li depi lè m te nan preparatoire 1. Yo. Yo. Mesye. Wè, Misye fenk dekouvri la. Gade, wè jodi a la, mwen m son wid mwen ye. Sajès, pare pou tande sa m ap di w la. Wè jodi a la, m ap tou di pèp la sa e m ap di Mechans-T sa. Se jan w te pale a Kendrick Lamar e konsa m pale avè l tou. M bezwen moutre w son timoun ou ye bwòdè. Jan w te pale a Kendrick la ebyen konsa m pale avè l. M pale avè l menm jan. Jan w wè w te pale avè l la m moutre w konsa m pale avè l. E lè w pale avè l m wè w fè anpil erè lè w ap pale avè l. Yo. Hey, m wè Steve Deboine te pale avèk Drake wi anba. Misye te pale ak Drake. Gade, misye pale ak Kendrick Lamar. Kote li text Kendrick Lamar a? Bagay la pa di seen non. Pou Kendrick Lamar reponn ou l pa wè l. Fò l wè text ou a anvan aprè li reponn ou. Yo. Yo. Kòman w vle di pou text Kendrick, yon nèg ki pa voye live souvan, pou l pa wè l, fò bagay la di seen, brother. Fò l di seen. Menm seen nan li pa di. Bagay la di seen, brother. S-E-E-N. Se sa k fè nèg yo pa gen bon staff. Staff ou se bon. Ala w pa ka fè l konsa non. W aranje w fò veye fò gade. E bagay, e bagay. E, mesye Stay, n ap viv nan state. Kòman w vle konprann ou pa gen kouran, nou gen kouran 24 sou 24, ou pral konn entènèt ke nou, ou pral konn ke nou, ou pral ke nou, ou pral sela ke nou. E nou gen entènèt 5, 5, 5G. Tout nan bouda nou, nou dòmi anpil laptop nou bò kote nou brother. Ou menm, ou nan yon ti fènwa, e may w ap mete. Kounye a w kite, kèk dyaspora sou moun wi, ki vin foure bagay AI sa nan tèt Mechans-T, vin fè Mechans-T fou. Mechans-T vin M sispèk lè misye voye verse la bay Mechans-T, Mechans-T di non monchè, fò fè Kendrick di non m. Li di non Mechans-T de fwa. Mwen sa m nou, wi, de fwa. Lè la di konsa, tande, Kendrick Lamar di konsa. Mechans-T. Ay, Gon moun ki comment, mwen, eh, gon moun ki comment, depi, li di konsa, comment lan di konsa, depi lè m tande, oh, Kendrick Lamar di konsa, sa k pase Mechans-T a, m konnen. Sa k pase Mechans-T. Mesye, m pa anvi ri. M pa anvi ri, mesye. Mesye, ala Ayiti a, m pa anvi ri, mesye. Respè. Paske, Sa k pase? Kenye Bèl Rap Challenge.